M sot ap gade entènèt la la, m wè Pep News poste Johnson Napoléon di dosye li menm avè m poko fini. M ta renmen Johnson konnen tou. Kilè sa? Sa fè 1 an de sela l al nan kwafè, li di ke lè l antre anba tè pou l pa jwenn avè m. Menm repons lan tou. Konnen ke se lè m antre anba tè tout bagay fini antre mwen menm avè w tou. Ekri l mete yon kote. Depi w poko wè m antre anba tè, ou wè 25 an, ou wè 25 an poko rive, aprè 25 an m bay tout nèg vag. Si yon nèg bezwen touye m aprè 25 an, ou mèt mache sou mwen touye m se fini. Tout bagay fini la. Sa w ekri a, m pral di pèp mwen yon bagay. Pèp mwen, 11 septanm 2023, mwen menm ak Johnson te sipoze prezante devan yon jij. Men lefè ke misye te voye mizandemè bay 2 antite diferan ki nan menm dosye a, e moun sa yo pa t pran avoka, yo pa t peye avoka, yo pa t reponn mizandemè la, kèlkepa te genyen yon jijman pa defo k ap rann kont 2 moun sa yo. E 2 moun sa yo se 2 moun ki te fè m byen alepòk, m pa t vle sa rive. Epi jisteman, mwen menm avèk Johnson te jwenn yon antant, L ap retire 2 moun sa yo sou dosye a, mwen menm m ap prezante yon ekskiz, aprè m ap pibliye l sou rezo sosyal John Colem Morvan yo, aprè li te di l t ap bay yon lajan nan yon inivèsite pou papa l, m di m ap bay 5000 dola pou li nan 5 an. Sou chak ane, sou 5 an m bay 1000 dola. Se yon bagay trè, trè, trè izi. Dè l debi, men se yon bagay konfidansyèl, misye vyole tout prensip yo nèt. Jiskaske avoka m te mande m pou m, pou m, kòman m te ka di sa, pou m pouswiv misye. Premyèman, misye, yon bagay ke misye pa, e mwen ki te sipoze vin di l, misye gentan rele Guerrier Henry, li rele Valery Numa, li voye bagay bay Ed Laza, jan yo rele Lozama, pibliye san ke m poko fè anyen. Ale di misye gaspiye tout prensip yo. Menm, depi menm lè a m pa t menm sipoze mete yo sou rezo sosyal mwen. Epi m rele avoka l di jis fè, ou mèt fè sa, men n ap pouswiv misye. Aprè sa n vin bay bagay sa vag. Epi m wè chak ane misye toujou gon ti tenten l ap voye sou rezo sosyal. Kite m di w byen Johnson. Sa w wè m te vin fè la, e kote m kanpe la e la m te fè l. Se te pou retire Ecoute FM nan dosye a, pou te siyen pou retire Ecoute FM a lòt demwazèl la. Pèsonèlman, John Colem Morvan pa gen anyen m te di pèsonèlman m pa kenbe yo. Pèsonèlman. Si w panse se blag m ap fè, voye manda bay John Colem Morvan. Pa mete anyen ladan. Pou mwen avè w n al devan jij. Pou wè si m pa gen tout dosye m la. Dosye m yo kisa yo te ye? Se t on chèk 400 mil dola w te di w bay Lamòt pou lekòl ann Ayiti. M al nan DGI m pa jwenn pyès bagay, jan avoka m nan te mande m nan, dosye m, tout afè m la. Dezyèmman, ou ta pral mete yon lekòl, m tande yon inivèsite sou nan Pak Midori ki se pou yon dilè de dwòg. Dosye dilè de dwòg sa men l nan men m la, arete Ozetazini alepòk, ekspilse, men konbyen lajan yo te jwenn lakay li. Dosye m la e yo nan men avoka m. Twazyèmman, alepòk, ou ta prale, ou chita ap mande lajan sou entènèt pou moun vin jwenn ou pou mennen yo Lachin nan moman kowonaviris. M kanpe m di pèp ayisyen pa prale Lachin paske gen kowonaviris, nou pa gen enfrastrikti sanitè ase ann Ayiti. Si moun al ale Lachin, yo pran kowonaviris, lè yo rive Ayiti nou pa gen lopital, moun y ap mouri. Dosye m kanpe, tout chèk ou te moun voye ba ou men chèk yo la.